An nou fè yon ti pale, an nou fè yon ti pale de pòs sa. Ki di ke èske leta gen rezon pou depanse tout kòb sa pou Ariana te antre Ayiti. Pandansetan Abigaël sot chanpyon l pa t resevwa tout sa. So, kote n te ye lè Abigaël ta pral nan konkou an Frans? Kote n te ye? Nou te la. Kote n te ye? Poukisa nou pa t poste l tou? Kote bagay? Epi tou, Ariana ap antre la. Ariana pa rantre pou kont li. Ariana rantre avèk yon staff moun etranje. Sa w te vle? Lè w ap gen yon etranje k ap antre lakay ou, kijan w resevwa l? W ap fè preparasyon pou resevwa l oubyen w resevwa l menm jan w ap resevwa pitit pa w? Epi tou, Abigaël tou, yo te resevwa l byen. Wi, pa Ariana gen plis eka, te gen plis ekla pa rapò avèk pa Abigaël la. Wi, Abigaël se yon fanm, se yon demwazèl ki vrèman fòme, ki vrèman fòme, ki gen yon l'art de parler, konn kòman pou pale, de même pou Ariana tou. Ariana tou gen l'art de parler. Gen lenpresyon sa k fè nou pale konsa e paske sèlman pa Ariana gen plis ekla epi tou e afriken. Ann parye si Ariana te nan menm bagay sa te ale, swa l te vin Etazini, Lafrans, Kanada, sa nou pa t menm pale konsa. Paske se blan yo pale. Fòk nou sispann. Sispann. Ariana jwenn pa l la, men tout moun ap pale de Abigail. Tou lè de se moun sa, tou lè de jèn. E nou menm ki swadizan te la avan, sa nou regle bagay la? Gen ti nou jwe lavi wi. Ann parye si leta pat resevwa nèg yo konsa, nou menm ankò ki ta pral pale mal. Oh gad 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 kòman gad kòman swadizan gen leta nan yon peyi, gad kòman l resevwa etranje nan yon peyi. Pandansetan yo resevwa yo byen, n pale anpil. Nou raz amò men.